Yes, mesye, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Apèn mwen ap sot travay la, men nan zòn sa m ap travay la. M ap travay nan yon edifis ki lòt bò a, dèyè gwo bilding sa w wè a la. Dèyè gwo bilding sa, se la m ap travay. Apèn li fè 6 è di swa isit la la. Fè 6 è di swa e apèn m ap sot travay. La m pral lakay mwen. Ok. M gon istwa pou m rakonte nou. M p ap etire kach nen m paske m pa ka etire l. Paske nou gentan konnen sa li ye deja. Nou nan moman pandemi sa, nou pa ka ap mache san kach nen men. So, li yon ti jan byen ta aprè midi an la. Li ta epi m ap sot travay, jan m di nou an, li fè 6 è di swa. Sa fè videyo a fèt, sa fè videyo a yon ti jan konsa. Yon ti jan fè nwa. Pou m sot, lè m ap sot travay, m ka pran machin. Paske li pa lwen de distans avèk tren an. Tren an tou prè a la. E li ka yon ti jan 5 minit. Si w ap mache a pye 5 minit. Oubyen si m vle tou m ka pran bis sa yo. M al montre nou. Sa yo nou wè ki prale lòt bò a la. Bis sa yo touche w 5 pèso pou kapab al kote w vle. Gen nenpòt kote w vle ou ka pran bis sa yo 5 pèso. 5 pèso meksiken. Men mwen menm m oblije pran a pye, m renmen fè l a pye a pou m ap mache. Paske m fè tout apremidi a chita men dèyè yon biwo men w ap travay. Aprè lè w sòti pou mache li yon ti jan, yon ti jan ede w men ou fè yon ti egzèsis men ou konprann sa m di w lan. Men bis m ap di nou an, bis wouj sa yo lòt bò a. Ou ka pran yo ou peye sèlman 5 pèso. Epi yo mete w kote w prale a. Sèlman depi nan avenida sa w ap pase ou kapab pran yo. De kòmansman a final 5 pèso. Bon, yeah, m gon ti istwa m vle rakonte nou, yon ti istwa ki vrèman M ta renmen konnen se nou menm si n te nan plas mwen kisa n t ap fè. Ok, ban m rakonte nou istwa. Istwa, m ap di nou sa deja isit, isit o Meksik, medam yo renmen blag anpil menn. Depi se black ou ye, yo gentan panse ke ou gen gwo zouti, e sa yo di. Yo di black gen gwo zouti. E mwen, sa son fact li ye, ou konprann sa m di w lan? Yo konn sa deja. Black gen gwo zouti, e son bagay ki pwouve. Bro, m rive sou yon ti fanm, men yon bèl ti fanm, ti fanm nan, pa menm menm ki rive sou li, se ti fanm nan ki apwoche m. Lè l rive sou mwen menn, kòmanse ap pale ak ti fanm, tout lè bagay, ti fanm nan envite m. Ok, kote m t ap pase a te gen anpil bri, m te oblije kanpe videyo a, m te kapab kontinye l kounya. E kounya m rive sou yon plas mwen ye la kounya. Yon bèl plas ke m renmen pase anpil. So, yeah, yon ti fanm m rive sou ti fanm nan men, ti fanm nan bèl men, li byen kanpe, tout lè bagay, bèl vizaj, bèl cheve, bèl bout bouda men, m rive sou ti fanm nan, m kòmanse pale a ti fanm nan byen rapid men, ti fanm nan aksepte. Mwen, m pa nwi men, m wè ti fanm nan aksepte rapid, tout lè bagay, m pa nwi men, paske m gentan konnen isit, medam yo renmen nwa anpil men, ou gen dwa ap mache nan lari konsa w wè yon ti fanm rive sou ou, l mande w nimewo w, li tout lè bagay, li kòmanse ap. E li menm, li menm ki kòmanse konvèsasyon an, m pa bezwen di w. Ou konprann, ki kòmanse koze w an bon kreyòl la. Kounya la, lè m wè sa, m ka di w, medam yo, yo yon ti jan fasil pou nwa. Depi e black ou ye, byen fasil w ap jwenn fanm menm. Ou konprann sa m di w lan? Se pa djòlè. Anpil nèg ki ap viv isit o Meksik de gentan konn sa deja. Meksiken yo renmen black. So, lè m rive sou ti fanm nan menn, pou m pa fè istwa a long menn, pale ak ti fanm nan, ti fanm nan aksepte. Lè ti fanm nan fin aksepte menn, m mennen ti fanm nan nan otèl, tou lè bagay, n ap pale, nimewo chanje, mande non, fè konesans. Yo, ou konn sa k pase menn? Konn sa k rive bro? Lè m rive nan otèl la, yo, gen de bagay pou nèg ta kriye, se ou ri menn. Lè m rive nan otèl la, sa n panse k tonbe mesye? Lè m rive nan otèl la, m wè se yon gason, se yon gason. Yon gason ki opere men. Men li pa opere grenn li. M di gad yon kaka mesye. M di gad yon kaka mesye. Kote m tonbe la menn? Isit gen yon pakèt, yon pakèt moun konsa. M p ap mansyone non yo pou YouTube pa sanksyone m. Ou konprann sa m di w lan, men nou gentan konn de ki moun m ap pale. Gen yon pakèt sòt de moun konsa menn ki chanje sèks yo. Lè w rive sou yo menn, menm vwa yo wi menn, lè m ap tande vwa ti fanm nan, l ap pale avè l, m kòmanse damou. Yo, lè m rive nan otèl la, m gade m wè se yon gason wi menn. M dedouble sou li, m dedouble sou misye, m kòmanse ap bay. Men m pa mete twòp may menn, e m oblije vire do m pèdi kòb otèl la, tou lè bagay. Men, yo, se yon eksperyans m fè nan lavi m pou premyè fwa, men ki make anpil bagay baz. Lè m kòmanse mande l, m di, poukisa w pa t janm di m konsa tout tan nou fè n ap pale menn? Paske lè m konnen, lè m rekonèt li a, nou kòmanse ap fè konesans, n ap mache ansanm, n ap pale, tou lè bagay. M di, poukisa pou tout tan sa nou ansanm nan la, ou pa janm di m se yon gason w ye? Li di m, non, ou pa t janm mande m. Sa fè m di w sa se yon gran eksperyans li ye, nou kapab, pou nou tout ti mesye k ap viv isit o Meksik oubyen k ap ki gen ide vini o Meksik, lè n ap tcheke yon fanm, whatever fanm li ye a, men, te mèt wè l bèl, bèl ti bouch, bèl ti tèt bouda, tou lè bagay, toujou mande l, baz, toujou mande l, men nou ka tonbe, nou ka rive sou menm bagay avè m, men toujou mande l èske se yon fanm ou ye oubyen si w se yon gason, si w se yon trans ou ye, ou konprann? Paske menm lè w te expect, jan w te expect la baz, genyen ladan yo ou pa ka, ou pap ka wè sa vre non menn. Se menm yo, m pa wè sa vre non menn. E lè m rive nan otèl la m wè se yon gason an papa. So, mesye fèt atansyon. So, e lakay mwen m ye, m prale la menn. Jan m di nou an m fèk ap sot travay. Yon ti jan, li pa twò fè twò fredi jodi a. Paske nan semèn nan la, li t ap fè anpil fredi menn. Kounye a, m pral antre nan tren an la pou m al lakay mwen. M ap montre nou sou ti plas m ap mache a la aktyèlman. Se paske ti plas la byen, ti plas la byen clean, anpil touris, anpil tou lè bagay. Ou konprann sa m di nou an. So, n ap pale sou yon lòt videyo, mesye dam. Like videyo a. Pa bliye di m nan videyo a kisa n ta fè si n ta rankontre ak yon bagay konsa, paske isit w ap jwenn sa anpil menn. W ap mache sou plas yo konsa, lè w gade w wè de nèg k ap bo, de fanm k ap bo, se yon bagay ki nòmal li ye menn. Tout lè, tout kote w rive papa, ou jwenn sa. Epi sa menm ki chanje sèks yo a menn, lè w rive sou yo pafwa ou pa wè si se, ou pa wè si se fi, ou pa wè si se gason menn. Damn! Sa n t ap fè? Pa bliye, pa bliye kòmante nan videyo a, kòmante, kite kòmantè pou mwen, di m sa n ta fè, kisa n ta fè, si n ta fout li kèk kout pwen anndan, oubyen kisa n ta fè. M konnen anpil nèg pral di konsa, ah, depi m te gentan rive sou li, m t ap gentan wè se gason. Yo, no. Pa vre, pa vre non papa. Pa vre paske anpil fwa mwen m gentan wè sa, se gason yo ye, men sa a menn difisil wi baz. Menm vwa l wi m di w, vwa l, vwa l menn, bon jan vwa fanm nan wi menn. Ou konprann sa m di nou an, vizaj, tou lè bagay, tout. So di m sa n t ap fè. Sa n t ap fè. Like videyo a, di m de kisa n vle m pale, di m de kisa n vle m pale isit o Meksik. Ki videyo m ka fè yon pwochèn videyo, m kapab pale de sa nou vle, sa nou vle kite nan kòmantè a di m. N ap wè sou yon lòt videyo mesye. Tchaw. What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in the business.